Tande koze, mesye. M goud lan sou kabann epi m pran telefòn nan, mwen bouche. Avan tou, m poze l yon kesyon, m di l konsa, ou pa gon bagay w ap sere m? Li di m non. Menm kote m ap pale avè l la, gon moun ki rele l sou telefòn, men se yon iPhone ki nan men l, iPhone nan byen sonnen, w ap tande lè moun nan pale. Men te mèt pa sou speaker, w ap tande. M tande moun nan di, e pa mennaj entèl? Li di, wi, bon ou fenk marye a yon nèg, sa k ap sikile sou rezo a la? Oh, li gentan anvayi. Pou m ba w verite baz. Li le monde wè. Pwòp manman m, wè, pwòp manman m konn videyo a, li pa janm di m non. Manman w wi. Manman m konnen, men manman m konnen m ke m kiyès m ye, tankou l konnen m gen gwo san, men gwo san l ka konnen ke m ka al tire sou fi, men gwo san e bagay pa m li ye. Bagay m pa pran nenpòt bal nan men moun. Manman w kite w marye, maryaj la te gentan fèt oubyen aprè maryaj? Non, maryaj la gentan fèt. Oh. Sa vle di videyo a moun nan genlè tann lè maryaj la vin fèt, e m ka pral pou 4 jou lan lin de miel a fi an. Epi lè ke moun nan pale avè l, li di ke sa k ap sikile sou rezo a, li di, wi, e mennaj entèl ye, epi l ap fè jeu de mots. Men, m gentan, m ap gade la, sou kabann nan, men m chita sou yon sofa anndan chanm lan, epi m ap tranble. Lè m di w m ap tranble a, men si manmzèl se yon moun ki gade m fiks, li t ap gentan wè m gen yon pwoblèm tou. Wè, men ap tranble a telefòn nan. Men tranble m ap tranble an, ki vizyon konnen k nan tèt mwen, se paske sa ou pa konn nan may mwen, m pa konn yon nèg ki konn leve men sou fanm. Men si se yon nèg ki konn leve men sou fanm, manmzèl t ap tou mouri an. Sa vle di la, lune de miel ou a tounen yon lune de krèy ou a? Ah, non, se te lune de krèy. Se nan kontre m te kontre manmzèl. Wi, lune de krèy nan telefòn ou. Nan telefòn nan. Nan telefòn mwen. Wi, nan telefòn. Vwala, ou fè m ri, ou fè m ri lè w pa di sa. Paske, ya, lè ke m tande moun nan di, li di moun nan, ah, enben, men li fè yon jeu de mots, li di moun nan, enben, ok, pa gen pwoblèm. Men sa moun nan ap di l lan, e pa sa l reponn. Wi, se klè. Li di, enben, ok, pa gen pwoblèm. Epi l fèmen telefòn nan. Mwen menm ki bezwen rive sou li vit, epi m pran 1000 goud nan men sou kabann nan. M bare 3 zewo yo. Èske w ap tande m byen? 3 zewo, ki 3 zewo? M bare 3 zewo, 1000 goud nan, m bare 3 zewo a telefòn nan, dekwa m di manmzèl ke m cho, m pral benyen. Epoutan, si manmzèl sou men l, l ap gentan wè gon klimatizè anndan chanm lan, m byen frèt, epi tande m cho, m pral benyen. Sezisman. Ya, m di m cho, m di cho, m pral benyen. Bay li bon fenk sot benyen, m di a m cho, m pral benyen, m santi m cho. Epi m mete telefòn nan bare 3 zewo a. Sa vle di, e chif 1 an ki deyò. Sa vle di, si manmzèl al nan telefòn mwen, m ap konnen, men paske telefòn pa janm gen kòd. Wa leve fò m pase, m pa janm met kòd telefòn. E jiska m ap pale avè w la, se iPhone tou gen la, menm si yon moun jwenn li, li ka fè tout sa, paske m pa konn gen vye bagay sou telefòn. Men wi. Epi. Ou pa menm jan a Samuel, tout telefòn Samuel kòde, Samuel plen pòno sou telefòn li. Non, mwen menm se yon prensip m genyen. M mèt a fi an, epi m pa met kòd sou telefòn mwen. Fatla 77, poze nou. Epi m pran pòz m al benyen nan douch lan. Men douch lan se toujou anndan chanm lan li ye, m ouvri pòt lan m antre. Men m pran pòz, m ap chante pa ògèy. M ap chante dekwa pou l ka konnen ke e benyen m ap benyen m ak ti pye m m ap mouye, li panse m ap voye dlo sou kò m, manti. Epi lè m pran pòz sèvyèt, m pran pòz m gentan siye kò m depi anndan, men sèlman m lave figi m pou l ka wè figi m refre ankò. Epi m atann. Lè m al sou kabann nan, m wè telefòn nan, li sot sou 3 zewo a, li bouche yon sèl zewo ki yon bò. Epi m di, a la la. Men lè m mete l la, m tou mete l sou WhatsApp la wi, depi l al ladan l, l ap tou moute sou li wi. Frè m vin ban m rès ann ale pi vit, sa k vin pase pa la swit? Fatla 77, Ya, kounye a la m di manmzèl konsa. M di manmzèl konsa, ou pa gen anyen w ap sere m ankò? Li di m non. Vin gon kòlè k moute m, baw, m di manmzèl, m voye telefòn nan sou li, a yon fòs. Bip nan lestomak mwen, m di, kiyès moun sa k nan videyo sa? Tout li moute kabann nan. Hein? Hein? Li di ki videyo? M di men ni, kiyès moun sa? Manmzèl m t al nan yon rankont Kiba, manmzèl di ke se pou mwen l t ap voye, m di, e pa pou mwen w t ap voye videyo, sa w ap repete nan videyo a pa gen rapò avèk mwen non. Bon m avèk nou, m se nèg ou, pou w ap repwoche m bon videyo ke ou ki gen rapò avè m. Ah manmzèl ap bagay, imedyatman m ap fè lobo a, manmzèl gon lòt mesaj ki moute blap. Kote moun nan voye yon kapti ekran, yon kapti yon mesaj bay ban mwen ki di m ke, a ou pran nan konplo, nèg ki avèk manmzèl, nèg ki di w manmzèl prezante w lan se nonm li ye. Manmzèl di w li ansent, enben se pou nèg la ansent. Bon m frape pi rèd la, aprè m vin pran 2 souf. Baba! Ey, sa vle di ou pran kout pitit? A, a, m di w m pran 2 souf. M pran kout pitit plis yon videyo krèy ankò yo voye ban mwen. Epi m pa konn sa pou m fè, bagay sa yo, e men m pa kriye. Sèlman tèt mwen cho. M rele yon kouzen m. Kriminèl wi menn. 77, poze nou. M rele yon kouzen m, m rele, lè m rele manman an, m di l pa fè anyen non. Pa tire kou sou li, pa fè anyen, jis rilaks, retounen lakay ou. Monchè, m t ap kase dwèt li, m pran bag la baz. M te ka pa leve men sou li, men m t ap kase dwèt la, m pran bag la baz. M t ap retire bag la an raj. M t ap retire bag yo. Pa t ap gen kè. M pa kase dwèt li, m pa ba l kou, Tèlman m fin pale avèk li, m di mete m alèz, l ap esplike m ke men sa k pase, men sa k pase, m di ou gen anpil frè w ki polisye. Poukisa nèg sa t ap fè w menas? Li di se pa pou moun sa l t ap voye videyo a, se pou moun li t ap ki te mande l la t ap fè l menas. Men m di.